Mwen menm ki chanse nan lanmou konsa. Ti piti sa n ap gad la, mwen gen 2 semèn depi m avè l. M renmen l anpil. Donk, m gentan tonbe damou depi 2 semèn sa. Men, m gon ti dout de li menm. Antanke e li k te vin koz avè m, m pa konn si l renmen m tout bon vre. M pa konn si e jènjan l ap mache fè de nèg an nèg. Men, m renmen l anpil. M gentan tonbe damou e m vle fè tout vi m avè l. E m prè pou m fè sa. Men, m toujou gen ti dout de li menm, sitou lè l ap pale avè m. M pa konn sa m fè. E m. Seri pa. Ou serye ou pa t ap tande l? M t ap chante. On seri fanm wi, sou kisa w te m tande? Ah non, ou pa t ap tande m? Non, se ou t ap pale m de yon seri dram, tou sa. Sou kisa? Sou Netflix? Vrèman vre, mwen pa t ap tande l. Donk, pou li menm, li ka panse ke s on lòt fi m genyen. Non. Mwen renmen l. E m vle fè tout vi m avè l. Men, ti dout sa, se li menm k ap sakaje m. Paske, m pa di ke m pa fè l konfyans. Men, antanke se li k te vin koze avè m, ti dout sa m toujou genyen l. M pa konn ki fason m fè. Li pa bon pou mwen konsa. Èske w renmen m? Byen si, si m pa t renmen w, m pa t la ansanm avè w jodi a. Donk, mwen pa kwè a tout kè li di sa. Ti dout sa ap domine m anpil. M pa kwè l vre. M pa kwè ke l renmen m vre. Non, m pa kwè l. E fè m jwenn yon solisyon ak sa. Si m pa jwenn yon solisyon, m panse l ap two ta pou mwen. Fòk mwen jwenn yon solisyon. Bon, ok. Talè, m ap vire, m pral chèche yon bagay lakay. Ou kite m la pou kont mwen? Non, m ap vini tousuit, wi. M p ap alèz san ou. Ah, jis yon senp ti vire m ap fè, m ap vin talè. M ap tounen tousuit. Pa mize non. Dakò. Jeune homme. Oui. Salut. Pran yon ti chita, silvouplè. Kòman w ye? Bon, la, kòman w rele? Se Walnut. Daphné. Bò isit la w abite? Yon bèl non. Oh, mèsi. Bò isit la w abite? Wi, pa twò lwen, anba la mwen. E ou menm? Non, m pa ret bò isit la non, kot yon zanmi m mwen vin la wi. Epi, e lòt li chita? Non, li, m te ansanm avè l, li al regle yon bagay devan. Epi w lage w la poukont ou? Pa pè? Pa vrèman pè non, pa gen pwoblèm. Fanm nan jènjan e li gen pawòl. M annik fè on ti vire. Li pa menm konn kote m ale. Li tonbe fè jènjan. Kèt gad on fanm. E sa k pi bèl la. Ok, an fason, ou gen telefòn? Ka ban m nimewo telefòn ou, silvouplè? Li gentan pran nimewo l tou. Gad jan on fanm jènjan. Èske on fanm konsa, moun kapab fè l konfyans? Non. Fanm nan twò jènjan. Non, li p ap ka konsa. Fanm sa twò jènjan. Epi, gon moun ki rele misye, misye fon deplase. L al pale a moun nan. Kòmsi m te kapab di nou, li gon bagay nan tèt li. Li pa konn sa l ap fè a. Tankou e konsa l ye vrèman vre. Eskize, cheri, si w wè m t al pale. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. Pa di m a yon ti fanm ou t ap pale la non. Non. A yon zanmi m t al pale, pa fanm cheri. Renmen bay manti. Sa m di w? M bay manti. Ah, manti. Pandan jènjan ap byen pase konsa, li wè m k ap vini epi l sezi. Li tonbe depale tou. E la w ap fè wi, apre sa w ap travèse lari an w ap fè la. Cheri, se pa la pou l pase pou li ale Dèlma a? Gen moun poze. Oh, m poze, bon. Yo. Yo, e nimewo a m te pote pou ou la, wi, man. Oh, telefòn mwen dechaje, bro. M kite w ak ti madanm ou, wi, man. E vre? Wi, man. Pale, man. Ok, bro. Yeah, bro. Bebe? Nou ta renmen wè kòman m fè kenbe jènjan? Ann swiv. Pandan ke m t ap pale avè l la, te gen yon ide k te vin nan tèt mwen epi m te di l m ap vini. Donk, patnè sa n ap gad la ak ti pitit sa, misye rele Walgens. Misye tèlman jènjan e misye konn abiye. Donk, pafwa e a misye m konn al fè ti street mwen e misye konn ap ansenye m nòmalman. Epi, lide m di m rive kot misye, epi m rive kot misye, epi m di misye m bezwen l. Again, men mwen frè. Yo, kidonk, on fanm genyen men, kidonk, m bezwen gade si manmzèl renmen m reyèlman men, kidonk, mwen renmen manmzèl, m konnen li te vin koze avè m, m pa si de lanmou l nan men, kidonk m t ap voye w fè on bagay. Sa vle di, ou bezwen kenbe l? Wi. Oh, pa trè senp wi men, ti bagay m ka jere pou ou la fay la wi frè. Eben, w ap tou ale kounya paske manmzèl kite manmzèl anba. Kibò w kite manmzèl? Isi a oubyen la? Anba, monchè. Sa mwen pa fè w bon yon kòb wi frè m jere bagay sa pou ou. A monchè ou pa jere m san patnè mwen. Jodi a la vle sa yi. A monchè tou desanm anba jere sa mwen. Sa k gen m al jere sa. Sa k ton dwa a rele m. Yeah, m a gen frè. Yeah, mwen m ap anba tande m. Yeah man. Donk mwen wè misye pa janm rele m epi m rele misye. Men li menm li pa konprann anyen k ap pase. Ba Jeremi ok men. Oh map tann kounya wi men. Oh menm kote a men ou te voye m al jere bagay la pou ou a men sèlman fè kòb ou men tout bagay gentan jere. Pa gen pwoblèm map vini map vini. Bebe? E pa bebe cheri, sa e granmoun. Donk, pou mwen menm, sa e meyè fason pou teste yon fi ki te vin koze avè w. Sa e meyè fason pou mwen mesye. Donk kounya, mwen santi m delivre. Dout mwen an sòti. Men, m ta renmen konnen kounya fan mwen yo, èske m mèt rete avè l oubyen mwen mèt kite l?